atis envite ki se frè Blondy e sè Dieula. E jodi an m panse ke nou pral dekouvri, nou pral dekouvri anpil bagay de yo. E se pou nou yon plezi pou jodi an pou nou kapab prezante w moun sa yo. Frè Blondy, Bondye beni w e sè Dieula, nou vrèman kontan pou nou avè w. Bondye beni w frè pam. Bondye beni w frè pam. Bon, premye kesyon ke nou ta renmen poze nou, e pale nou enpe de kiyès ki frè Blondy. Bon, a vrè di ke frè Blondy an se yon jèn, si m ta vle di, menm lè tèt la kòmanse blanch, men nou va di se yon jèn ki apeprè genyen 5 an konvèsyon. Mwen gen 5 an depi m konvèti e batize. E avan tou, mwen pa t legliz. Avan tou, mwen te deyò a, tankou jan moun yo di. M pa t nan bato a, m pa t nan lach la, e mwen pa t konvèti, mwen pa t, m potko rekonèt Dye kòm Savior m. E m te nan band, mwen te gen plizyè lòt aktivite ke m t ap antreprann deyò a, mwen t ap chante deyò a, m t ap fè yon pakèt lòt bagay deyò a. Men, e jis pa avan ke an 2016, mwen sanse vin, you know, vin chache mwayen pou m mete m andedan. Men, frè Blondy, san dekoupe, men kisa ki koz tranzisyon sa? Monchè, tranzisyon sa se Dye sèlman ki kapab konnen li vrèman. Mwen menm pèsonèlman, sa ke m wè se aprè de revelasyon ke mwen menm mwen fè. E m vin sanse, ou konn tande lè yon moun w ap fè yon bagay ou vin santi ou pa gen anyen w ap antreprann ladan l, menm lè ke w gen kòb vrèman men w santi ke w manke yon bagay. M vin santi ke m wè m fè twòp bagay ki e m pa janm abouti anyen de yo menm vrèman. Menm lè m gen kòb, mwen gen machin, mwen gen kote pou m rete, men m santi ke m manke yon bagay. So, epi avèk de revelasyon ke mwen menm mwen fè pèsonèlman, eksperyans ke m fè avèk Dye, pandan ke mwen menm mwen potko konn Dye vrèman kòm Sevè m nan, mwen jije bon, fò mwen ta pa, fò mwen ta bay Jezi lavi m. Avan tou, papa m se yon dyak legliz li ye tou, men m pa t kòmsi mache legliz jan m te mache legliz la. Tout moun te fè wout yo. Mwen, mwen te deside fè wout pa mwen, bon. E Bondye vin fè yon chanjman nan mwen menm, paske lè Bondye ap chache w, e ou te mèt whatever kote w ye a, li pa ka pa jwenn ou depi se pitit li ou ye. So se pou rezon sa ke mwen menm mwen vin fè e tranzisyon sa. Men kòman w santi w jodi a antanke frè? Bon, antanke frè, se yon bagay serye. E tankou lè w ap rele gwo bacha yo mesye. Mwen m santi m santi m fyè de mwen menm. E m santi ke lontan lè m te deyò an, si m al jwe yon kote, m pa santi m alèz pou m mete, pou m mete, whatever sa m ap bwè a, m pa santi m alèz, m toujou panse moun ka met bagay ladan li. E men kounye an la, nan fanmi sa ke m ye an kounye an la, e m santi ke nou bwè ansanm, nou dyaloge ansanm, mwen pa pè anyen, m santi ke, e kòmsi m te ka di w, se yon chay ki sot sou do m. Ou konprann? So se konsa m santi m kounye a, m santi m trè lejè, e m santi m vin gen plis respè pou moun tou, m vin respekte moun pou moun. Ok, se konsa m vin wè m, paske lontan, lè m te deyò an, a vrè di, ou konprann, ou gen kòb nan men w, w ap bouje, ou gen machin, ou gen plizyè fi adwat agoch. E tankou life is good. But se pa t vrèman sa l te ye. Ou konprann sa m vle di w lan? So, sa ke m potko konn lapawòl, men as soon as ke m vin konn lapawòl kounye an la, m vin wè se yon life changing. So, m santi m alèz, m santi se yon lòt mond m ap viv kounye an la. Bon, Sè Dieu-la, pale nou enpe de ou menm e di nou ki moun ou te ye avan ke ou te menm chwazi antre nan mizik e kòman tranzisyon sa a te fèt nan ou menm tou lè ke ou te vin asepte Jezi. M pa fèt nan yon fanmi kretyèn. Mwen grandi ansanm avèk matant mwen, but m te konn al legliz. M te toujou ap chante nan koral byenke m potko konvèti. E te koral evanjelik. Aprè sa, bon, Bondye te frape mwen, li te mennen m a la repantans, li fè m vin konvèti. E m vin batize 15 avril 2005. Aprè sa, m vin ap evanjelize pou Bondye. Epi, fè 2008, mwa jen 2008, m te vin fè yon revelasyon ke Bondye di m l ap voye m vin Ozetazini, but pou m kapab toujou kontinye lèv li. Men m pa t konnen kisa, m pa t konn dirije. E se chante m te konn chante nan gwoup. Lè m vin isit, e Bondye pase ansanm avèk mwen, se atravè isit mwen vini dirije, m vin se yon adoratris. Men kòman w santi w antanke sè, lè tout moun ap rele w sè Dieula, pa rapò avèk jan ke w te ye oparavan, pa rapò avèk, nou kapab di jan ke moun te konn ap jis rele w, oubyen èske w santi vrèman vre chanjman sa a, li fè yon gwo efè nan lavi w? Wi, li fè yon gran chanjman nan lavi mwen, e mwen santi m fyè paske sèlman sa m kapab di mwen regrèt, mwen pran levanjil two ta. Kòm Bondye li menm li gen plan l, se pa t plan l pou l te pran m jou l chwazi m nan se jou sa ki te nan plan l, men sèlman sa mwen ka di bat mwen santi m fyè. Amèn amèn nou di Bondye mèsi e kounya la nou tap tande ansanm avèk nou frè Blondy ansanm avèk sè Dieula ki tap pale de kote yo sòti e kisa Bondye fè pou yo e ki rezon ki fè yo la jodi an men pou kounya la antanke frè Blondy e frè Dieula frè Blondy e sè Dieula ki ap chante pou Bondye so kisa ki kisa ki ankouraje nou pou nou antre nan pou nou pou nou antre nan pati mizik pou nou chwazi pou nou bay Bondye glwa avèk mizik ke nou enspire avèk de mizik ke nou ekri avèk de mizik ke nou kapab di ke Sentespri enspire nan nou men ki ban ban nou premye ki ki premye bagay ki enspire sa nan nou menm ki fè nou vle pou nou nou di kwa nou pral fè mizik pou nou bay Bondye glwa. Bon, a vrè di mwen menm pèsonèlman, mwen pa t yon mizisyen. Mwen se te yon chantè e m pa t konn jwe enstriman, m pa t konn anyen. Jiska prezan m pa janm konn jwe enstriman non, men m ap degaje m. M ap degaje mwen paske mwen mande Bondye sa, mwen di Dye, si mwen, piske lè m te deyò al chante m te konn chante, so kounya la m pral kontinye chante pou ou, paske si l ban m talan an, sè ke pase pou m ap kite talan an waste deyò a epi kote ke moun p ap apresye vrèman, m p ap jwenn, menm lè moun apresye li, but m pa pral gen anyen a de li menm vrèman ki etènèl, so m chwazi pou m chante pou Bondye. E se yon, pou mwen se yon bèl bagay, m renmen sa. E m pa nan mizik tèlman si lontan, paske la fason ke mwen menm mwen te antre nan mizik lè m te deyò a, se yon daso m te pran epi m te tou pase. E men m pa pou di se yon nèg ki te konn chante, ki te konn anyen, ki te konn anyen nan anyen. Men kounye an la, mwen menm mwen soti pou m vin yon pwodisè, se paske mwen mande Dye, mwen mande Dye pasaj, paske lè ou bezwen yon bagay, Bondye di ou se moun ki priye a k ap jwenn li. Mwen menm mwen priye pou sa, mwen fè envestisman mwen, mwen di, you know what, kounye an la, m pral, paske sa m vin remake nan mizik, nan mizik gospel la sitou, mizik kretyen, gen yon bagay ke mwen m pa t tèlman fin renmen, men de jou an jou m ap fin abitye avè l. M panse ke gospel la gen pwòp rit pa li. Paske pafwa w konn ap jwe, w ap jwe, epi ou gade w yon kout gita ou konn tande nan lemond, nan djaz lemond yo, epi ou gade w e menm kout gita sa ou jwenn nan mizik levanjil yo. M te gen yon ti pwoblèm avèk sa. Men lè m vin fin pa reyalize mwen tande lòt moun, mwen tande lòt mizisyen gospel yo k ap jwe, m wè piske se ritm yo, piske se kilti yo, se sa yo chwazi. Nou menm pèsonèlman, e kòm yo di, yo di wi, paske mwen se pa yon bagay m konfime ke yo fè konnen ke kilti nou se vodou, konpa vodou, nòmalman si nou t ap jwe, si vodou an se yon bagay ke Dye te pran plezi ladan li, M gen enpresyon se stil sa a ke mwen menm mwen t ap jwe tou paske se kilti nou yo di l ye. Men piske se konpa a m wè ki tout moun bagay, bon m oblije lage kò m nan ti mizik konpa a tou pou moun ka pran plezi ladan li, pou nanm yo ka beni. Ok, so se youn nan rezon sa a ke mwen menm pèsonèlman kounye a lè m vin gade sa, m te nan, mwen nan yon gwoup ki rele Azer. E jiska prezan, mwen nan gwoup la toujou, mwen menm avèk sè Dieula, se la ke a vrè di ke nou te rankontre. Men, mwen vin chwazi pou m fè yon lòt bagay pou Dye apa de Azer. E mwen chwazi pou mwen fè yon gwoup ki rele Koup Beni. Koup Beni an, kiyès li ye? Se mwen menm avèk madanm mwen. Se yon sòt de aksyon de gras ke mwen menm mwen chwazi pou m fè avèk Dye. Mwen di m ap fè Koup Beni. m pral depanse lajan mwen, mwen pral fè mizik yo pou tèt pa mwen, paske m pa bay moun fè yo pou mwen non, pou m ka fè yo nan sans kote m ye, sa k fè mwen mande Bondye anpil pasaj, anpil konpreyansyon, anpil knowledge nan sa ke m ap fè a pou m te kapab fè l. Dieu gen tout mizik ke ki ekri yo se enspire ke yo enspire pa mwen menm vrèman. Pou ba w verite paske se rete m gen dwa rete konsa m ap dòmi epi m panse yon bagay oubyen m gen dwa chita la konsa epi yon bagay pase nan tèt mwen epi m ekri de li menm. So, se youn nan rezon ki fè ke mwen menm pèsonèlman mwen vin fè koup beni anvan madanm mwen, m konn madanm mwen se yon dirijant li ye e vin jwenn ankò ke m chante, m wè l chante byen, m di bon Nou pral fè yon aksyon de gras bay Bondye. Nou pral fè yon albòm. Men n ap rele tèt nou Koup Beni paske rezon pou lakèl nou rele tèt nou Koup Beni se paske nou feel ke Bondye fè anpil gras pou nou, pou kote l pran ni mwen menm, ni madanm mwen paske pase madanm mwen avèk pase pa m, yo prèske sanblab, yo idantik. So, m vin wè ke nou son, m wè son bagay ki beni li ye, son bagay, m wè nou vrèman beni, so m rele l koup beni. Ok, so de la etan, you know, nou vle fè mizik yo pou nou kapab ede. M pa fè mizik, nou menm koup beni, nou pa la pou nou pran kòb fè mizik pou nou met kòb nan pòch nou. Se pa ide a sa. E si n ta fè l, Bondye t ap frape nou. Paske mwen menm mwen di kèlkeswa, mwen menm help, m pa mande help nan anyen lè m ap fè album nan, menm pastè nou te mande nou sa, m di non, e m pa vle help, m p ap mande help nan men okenn moun o pwendvi lajan, se moun nou menm ki pou depanse lajan nou pou nou fè l, epi Dye li menm l a pase avè nou nan dimansyon l vle. Men tout kòb ke nou pral rantre la nan album sa k gen pou sòti an la, se zèv ke nou vle fè avèk li, espesyalman an Ayiti. Men pale nou enpe de nan ki legliz nou sòti. Bon, madanm mwen ka di, bon, m pa ka di madanm, madanm, kounye a e madanm mwen ye la toujou oubyen? Oubyen e sè Dye la? Yeah, so madanm mwen ka kòmanse just di l kote l ye, wè. Mwen sòti nan legliz de Jésus Christ de Massachusetts, dirije pa Pastè Belzens Kevner e Pastè Laens. E nou, mwen menm ansanm avèk frè Blondy, se jan l di w lan, se nan gwoup Azer ke nou rankontre. Wè, ou di frè Blondy, men ou pa di mari non, ou di bagay yo byen, bagay yo. Frè Blondy, mari m. Wi, kounye a w pale. Amèn, amèn. Se nan gwoup Azer nou te rankontre, e mari m te mache nan legliz Amis de la Sagesse, dirije pa Pastè Zéphir. E. Apre sa di ou kidnape m nan men pastè Bèlvin, nan men pastè Zéphir, nou monte anlè a kot pastè Bèlvin. Se pa sa l ye? M pa kidnape w non.